kesyon pèn de mò a. Lè w nèg fè yon kidnapin, e pa mete l nan prizon pou 10 an non. Fòk nèg la konnen, menm a l'instar des États-Unis d'Amérique, gen de eta, gen de state, gen bagay ou fè ladann, ok, w ap pase nan chèz pa enjeksyon, jodi a fòk nou, paske si nou pa met de baliz anndan sosyete a, ebyen nou, ebyen, si nou lèse ale, hey, se yon peyi k ap chavire nan men nou. Antanke òm deta, jodi a fòk dirijan de nos jours, fòk y ap panse pou 20 an k ap vini. Yon dirijan pou fè de pwojeksyon pou peyi a, pou jenès la. Jodi a li inakseptab wi, pou nèg, de twa nèg pa ka aprann anyen, nèg yo chwazi se yon moun pou yo pran pou yo fè 100 000 dola, 50 000 dola. Jodi a fò leta a li menm, fò chèf leta a ki se garan de la bonne marche des institutions régaliennes, républicaines, fòk li kanpe pou yo mete de estrikti. E pa estrikti ki la pou de twa zan non. Se de estrikti ki la, ki pou eradike mal sa k anndan sosyete a. Men w ap dakò avè m la, estrikti w ap pale an, ani prezidan li menm li deja pibliye depi 26 novanm sot pase la. W ap dakò avè m fò ajans lan li menm li pa arive manipile, menm jan moun konstate Polis nasyonal la deja manipile, gon yon seri de operasyon ta mennen, fòk gen yon dispozisyon ki pran, menm o nivo polis nasyonal la, pou pèmèt aske operasyon yo rive fèt kòmsadwa. Vadenel, w ap tande sa nou di, nou pale de estrikti, nou pale de choz, tande byen, de choz repiblikèn, nou pale de choz regalyèn, ou konprann sa m vle di? Nou burinon pou lavenir, n ap pale de bagay deta, de bagay peyi, nou pa pale de bagay, pa egzanp, nèg la te ka fè yon konpayi sekirite l fini. Si n ap pale, tande, Si n ap pale de bagay ki pou mete de baliz anndan sosyete a, tande byen wi, paske kesyon manipilasyon w ap pale a, li pa ekate posiblite a non, men pa bliye, le temps n'est à personne, nous n'avons qu'à nous que le jour d'aujourd'hui. Nou gon ijans nasyonal, tande byen wi, tande byen sa m di w wi, nou gon ijans. Ou wè ou menm k ap pale nan mikwo a la, Evalionel, ou k ap pale konsa, ou, gade, ou pa bezwen gen, e pa lajan pou w genyen non pou w viktim nan sosyete a de nos jours. Se pa lajan pou w genyen. Si w wè nèg la ap pran machann sosis, M pa bezwen di w, avèk tout moun pa epanye, fò n gen yon sistèm, fò n gen dè estrikti anndan peyi a, sèvis dentèlijans, oke, menm jan nou gen lame a ki an anbriyon, men nou kwè e nou konn konpetans minis defans lan genyen, e nou kwè gen de rezilta kote tout peyi a pral wè nan jou k ap vini yo, nan kesyon estratejik pou lame a, epi an menm tan tou, nan kesyon estratejik pou ajans nasyonal entèlijans lan, fòk mesye yo mete nan tout depatman yo, fòk gen dè detektif, dè envestigatè nan tout seksyon kominal yo. Lè yon nèg chita ap jwe domino le maten, le swa ou pa gen kontwòl li, demen ou wè gen de twa machin, ebyen fò sèvis entèlijans lan chache konnen kisa nèg sa fè. Èske se pran l pran? Èske se nan dyab li ye? Pou sa yo, fò n konnen yo. Paske nèg la chita ap jwe domino chak jou, ou wè li gen de twa kay. Nèg la chita ap jwe domino, li pa aprann anyen, li pa konn ki mesye domino. Jodi a se sa yo, se richès rapid sa yo ki fè anpil jèn yo pa vle aprann elektrisite, plonbri, karelaj. Jodi a nou ankouraje lajenès ayisyèn ke nou renmen anpil. Se yon grenn chans yo genyen, se yon metye pou n aprann. Ou pa fè sa, w ap mouri à la fleur de l'âge, oke? W ap mouri à la fleur de l'âge, ou p ap gentan jwi. Sa w pral dèyè fè a, kou ou pral dèyè fè a, ou p ap gentan menm jwi l menm. Jodi a se sa, jenès la, nou konte, nou kwè nan li, nou konte sou li, e se li k kapab kenbe, paske vye a ou prale, men se nou lajenès, la elèv nan men nou, nou bezwen jenès ki prepare, yon jenès ki pa kwè nan richès rapid, men ki kwè nan fòme tèt yo, nan edike tèt yo. Jan nou di a, oriente le jeune garçon sur la voie qu'il doit suivre, même quand il sera vieux, il ne s'en écartera pas. Se sa yo, ok, se prensèp sa yo pou n lanse. Paske, gade, pandan w ap pale de manipilasyon, e gon bagay mwen pa wè, nou gon ijans nasyonal la, Radonèl. Peyi a gon ijans nasyonal. Ou pa wè se yon pèp k ap soufri, soufrans lan tout jan. Paske, m ap di w, soufrans sikolojik la, li pi mal. Jodi a, depi vè 4 è, tout moun ap kouri, wi, paske ensekirite a rive yon nivo, ok, li depase laba a. Fò gen de mezi drastik ki pou pran pou n redrese laba a. Donk, prezidan Jovenel Moïse, li pran dispozisyon pou mete ajans nasyonal entèlijans, ANI. Nou pral gade jodi a la pozisyon Core Group sou kesyon ANI. Ki analiz ou fè kòm avoka entèlektyèl fè sou kesyon pozisyon Core Group sou kesyon ANI? Pa bliye Valdonel, jan nou di a klè, mesye dam anbasadè yo, lè w pran Core Group, se de peyi dami Dayiti, nou rekonèt Core Group toujou la, toujou kanpe pou bay pwendvi yo nan tout desizyon peyi ap pran. Men pa bliye, Ajans Nasyonal Dentèlijans, sa se estrikti peyi a li ye. Sa se afè pa nou, se du terroir. Jodi a yon diplomat ka pwopoze yon bagay, men li pa ka egzije yon bagay. Paske pa bliye, jan nou di a, nou menm nan katye popilè yo, se pitit nou k ap mouri, se kouzen nou, se fanmi nou, se frè nou, se sè nou y ap vyole. Jodi a, mal la, tande, se nou k ap soufri. Jodi a, lè Core Group kanpe l denonse, m dakò wi. Etan li ka denonse. entansyon DANI. Pa egzanp, yo pa ta vle se yon estrikti ki vin manipile à l'instar de Tonton Makout, VSN. M pa kwè se nan sans sa yo pale. Men pou ta di pou peyi a pa bezwen yon estrikti konsa, m ta panse se mechan, oke, de bò kote pa yo, paske nou rive nan yon moman la, rive nan yon moman kote yon ti sak siman plen, ebyen dlo ap tonbe atè. Jodi a fòk nou dote peyi a de yon estrikti konsa, kote nan tout seksyon kominal, nan tout zòn yo, pou peyi a, pou sèvis entèlijans peyi a, sèvis ransèyman peyi a mache. Paske nou pa ka fonksyone konsa ankò. Jodi a fòk, gade sa k ap pase la a. Yon pakèt moun ap kite peyi a. Sa k pase, sa pa gen viza. Yo pran lanmè. Oke? Krèm peyi a, jenès peyi a prale. Nou rive nan yon sitiyasyon nou pa konn sa pou n fè. Avoka Lova. Jodi a, jan nou jodi a, prezidan Jovenel, antanke garan enstitisyon yo, l ap rive nan yon kafou, gen de desizyon li pral pran pou peyi a, se de desizyon enpopilè, wi. E yon chèf de Leta, lè l rive pou pran de desizyon ki pou sovgade patri a, men l oblije pran, li oblije fèmen je li. E sèvis entèlijans lan, te sipoze la depi lontan. Yon peyi pa ka gen 200 zan ke jodi a. Apa Etazini gen CIA, apa Izrayèl gen Mossad, apa Lafrans gen DGSE, apa Ann ou gen WAO, apa Larisi ou gen FSB. Men jodi a tou, si Ayiti gen ANI, se Ajans Nasyonal Entèlijans. Mwen se sa li menm, nèg yo pral travay avèk sa tou, pou nèg yo fè l dan lenpasyalite. Mèt Lova, gen moun. Se yon sèvis ki dwe fèt dan lenpasyalite. Gen moun k ap di la, opozisyon pa dakò avèk kesyon ANI an, Core Group li menm li pran pozisyon l sou sa. Ou menm, ou pa gen pwoblèm avèk, ebyen, kesyon ANI an, piske se kesyon peyi. Non, mwen menm se peyi mwen. Se kesyon peyi. Mwen pa fè politik ak pèsonèl. Mwen peyi. Oditè a poze kesyon la. Bon jenès k ap soufri. Ou gen yon pakèt moun ki, depi vè 4 è, yo pa ka pran lari. W ap wè menm night club yo, menm club yo, menm bar yo. Moun pa pè soti, moun pa ka al amize yo. E pa bliye ou gen yon sektè k ap soufri. Ou gen atis yo, se leswa yo pèfòme nan club yo. Ebyen y ap soufri yo menm. Sa k fè sa? Ensekirite a. Men pou moun soti, nèg pran w. Fòk gen yon estrikti ki pou mennen ankèt pou yo wè ki bò sa soti, e lè sa li menm pou lajistis fè travay li. Mwen menm mwen kwè nan jistis peyi m, nan peyi a. Mwen kwè nan tout sistèm, oke, ki la, ki pou trete pwoblèm sa yo. M kwè ladan yo, m kwè nan lapolis, m kwè nan DCPJ, m kwè nan lajistis peyi a. Ok, Toussaint Lova, e, donk nou n ap fini ak dènye kesyon sa, n ap evite, se vilnerab la n ap oblije pran la nan dènye kesyon se ane sa, mwa desanm lan presizeman, e sou le plan politik, èske sa k ap pase la li dòd politik oubyen li dòd espirityèl? Ki meyè fason pouvwa li menm li kapab rezoud pwoblèm sa? Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Nous avons à lutter contre les mauvais esprits, les esprits martiens stellaires de l'univers, du cosmos, les esprits telluriques. Jounen jodi a, ane 2021 an, se yon ane ki pral ouvè sou atanta. Ap gen plizyè atanta. M tou pran sa kòm primè, oke? Bon, ou konnen chak 31 desanm nou toujou lanse dè pwofesi. E malerezman, se yon ane k ap kòmanse avèk plizyè atanta ki pral fèt. Tande byen, e pa pou Ayiti m ap pale non, m ap pale pou mond lan. E 2021 an tou, se le chif 5 ki an aktivite, se le chif de l'homme évolutif. Wi, 2021 pa menm jan 2020. 2021, li pa menm jan 2020. Sa vle di. Ok? O pwen de vi se espirityèl, li pa menm jan 2020. Sepandan, pou fen dane a la, n ap mande pou Leta menm kapab pran responsablite li. Nou konnen, kòm alakoutime, anpil moun pral wè fanmi yo an pwovens, anpil moun dwa antre Ayiti pou wè fanmi yo. Men, n ap mande pou minis jistis la, ke nou konnen gen kapasite. N ap mande pou Léon Charles, se yon espesyalis nan domèn li an. Mesye, mete kò ansanm pou nou dote peyi a, pou gade, pou rat pa pase, pou sourit menm pa travèse. Paske nou rive nan yon sitiyasyon fen dane a, fòk nou mete, fòk popilasyon gen garanti. Gen de gwoup k ap antre vin jwe leswa, fòk moun nan gen garanti. Lè l pakin machin li, nèg pa pral kraze machin li. Fòk moun nan gen garanti lè l sot nan bal, nèg pa pral pran l pou kidnape l. Lapolis la k ap travay, nou konn ba yo, nou konnen pa gen mwayen vre, se volonte, se detèminasyon. Gwo gwo kout chapo pou yo. Mesye dam, tande byen, m ap di nou sa. Ce n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom en rendant des services au sein, au peuple. Jodi a, lapolis la, jij de pè yo, travay pou pèp. Ann met pantalon nan kay nou pou nou rann fen dane sa a, pou lòt fen dane. E nou tou pwofite swete pèp ayisyen an, nou konn pwoblèm yo. Nou pa p di yo jwaye Nowèl non, men Nwèl la, makaya, se moman de rekonsilyasyon li ye. Se moman damou, de pataj. Inakseptab se de moman sa pou sa ap koule. Inakseptab se de moman sa pou n ap fè gè. Se moman pou youn pataje lanmou l ak lòt. Mèsi Venerab. Mwen remèsye w Valtonèl. Mèsi. Vwala, se avèk nou Venerab Toussaint Lova ki an menm tan avoka bawo Mibalè a ki te nan jounal Premye Estasyon pou maten an, jodi lendi 14 desanm 2020. Jounal Premye Estasyon kab la pou l.